konsa misye pa misye nan Sendomeng mesye. E vre men. Mesye, moun tankou w vin pase mizè nan Sendomeng. Tenten n ap pale la mesye. Wè li la, wè mwen la. Nou konn konbyen ane m gen sou tèt mwen? Bon. Di non. Aktyèlman la, m gen, a, m ka ba nou bon laj mwen, nou pa ka manje m. Mèt ban nou. Wè aktyèlman la, M gen 30 an sou tèt mwen la. Wè kou l rive nan 20 an, ja laj mwen bloke. Sèk. Oh! Cho pote. Baz, m gen 30 an. Kou l rive 20 an, laj mwen bloke sèk. Baz, depi m fèt. Tout laj sa sou tèt ou menn? Mesye tenten n ap pale la. Bon mesye, sa nou vin fè Sendomeng? Sa nou vin fè Sendomeng menm? Mwen m vin travay di pou m gen lajan. Ou pa gen pwofesyon? M pa gen pwofesyon. Oh oh, ou mouri plat. Ou pa gen pwofesyon, ou pa gen pwofesyon tou? Bon, se pou sa mwen m plen pwofesyon lakay mwen mwen menm. Mwen mesye, mwen m travay mayo, m ka fè mayo, aktyèlman la m ka fè yon bagay, mwen. Ay nan mouda non. Mwen m pa pral leve siman pou blan. Ah non, leve siman rèd wi. On leve siman rèd? Paske lè m te piti m pa t aprann anyen. Ah, e sa konn nan istorya la, aprè nou pran. Mwen te bon gen pwofesyon pou sa, bon baron. Ah, bon non, baz, se pa sa w ap pale la, baz. Suspicious beat la. Vibes on vibes. Dolby. Lè w jwenn lanmou se waw. Pa bezwen kouwòn pou sa fè santi w se wa. Feeling nan tèlman gou. E la, w pa ka kite l ale. Ay, gadon peyi. Ay, ay, ay. Salut, madame. Poze, men. Poze. Sa w di pase la, mesye? Èske nou ka, ki pwoblèm gen la, menm? M ap chache yon atis yo di ki gen nan zòn nan la, men m pa konn ki kote li ye. Man! Gen madanm mwen la, m si tèlman renmen l, men. M bezwen fè yon mayo la, m ta renmen met foto nou de a sou li. Ah, epi si sa konn fè mayo, wi. Oh, misye konn fè mayo? Wi, misye konn fè mayo. E vre atis pa m? Oh, baz. Men bon, e konbyen sa ap koute la? 6000 pesos wi, baz. Se vre? Ah, alo, bon, baz. M pa panse w ka leve 6000 pesos nan men w, non. Non, baz, lè m t Ayiti, menm si w tande bagay yo mal Ayiti, pa gen lekòl Ayiti, mwen m t al lekòl, papa, m gen pwofesyon m, baz, m t al aprann li. An, ou leve 6000 pesos nan men w kanmenm? Oh, pa ranse, monchè. Oh, a e tenten w ap pale la, baz. Sa fè, sa fè, sa n ap fè, nou prale. A e madanm ou? Wi, sa se madanm mwen. Madanm mwen, sa travay nou byen. Sa se, ou menm a madanm ou bezwen sou mayo a? Wi. Ah, oh, m kapab fè sa? Ti pwoblèm. Men kilè w ap fè sa? An men, nou pral lakay la? Ann ale. Men mesye, nou prale? An men, ann ale non. Ann ale, m al ba nou sèvis. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Kot mayo a? Nou vin a mayo a? Mayo a la. An men. Ban m mayo a non. Wè. Se dat m pa travay sou pwofesyon, mesye. M pral travay sou pwofesyon. Non men chita la. Non men chita la. Chita la. Ok. E jan nou chita konsa m ap fè nou? Wi. Apa w pa pale kòmè? Ou wè ou pale kòmè. Ou pa renmen atis la non kòmè. Pa renmen atis la. Pa renmen atis la, m pral travay pou nou. M pral travay pou nou. Se pou gade m non. Ah, pa konprann. Ne, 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 demontre sa. Demontre sa. Ah, se sa. Devan dèyè ou pa dwe la, ne. Oh, devan dèyè, wi. Se, kon atis la gen lontan pa travay. Mesye, depi nan moman kowonaviris la m ap pase grangou. M pa janm travay sou pwofesyon. Atis la, fè bagay la byen. Non. Ou pa renmen. Ou pa renmen. Se pa premye fwa l ap fè l, non. Pa premye fwa, non, baz. Pa renmen. Ap ba w sèvis. M te dwe menm 3 mwa kay, m pa t ka peye. Kounya m ap tou jwenn kòb m peye. Peye mwa kay la. Konprann? Ke. Yes. M ap ba nou sèvis la, ok. Ok. Bon. Ok. Jan nou chita konsa pou m fè l. Wi, jan w wè nou chita. Ok. Cheri, jan m wè misye nan lekòl la la, misye genlè fò. Non, nou pa renmen fè non. Pa nou sèvis. Pa nou sèvis. Wi. Kanpe tèt nou byen. Kanpe tèt nou byen e kòmsi avanse plis. Plis kole, plis kole. Jan nou met men nou konsa m fè l? Konsa m fè l? Ok. Asi. Ou pa dwat non menm. Ou pa dwat. Ok. Mete tèt ou byen. Atis la pa travay pou nou la. Bon sèvis wi atis la. Wè, Bon, mesye dam, m fin fè mayo a, wi. N ap vin wè. Vini, n ap vini. Wi. Vin wè mayo a, e nou menm nou te di m fè. Kisa w fè la? Ou menm baz. Wi, menm ou fè. Wi. Non, papa, ou pa wè nou? Ou wè sa sanble avè nou? Non, sa ou konnen e nou soti a figi drive nou, nou kite figi a soti nou lakay, mwen e drive a m fè, mwen m pa konnen. Non, baz. Sa nou wè mesye? Wi, byen travay. Konsa ou te di m fè l. Wi, non, baz, e pa mari m nan sa. Mesye konsa nou t ap di misye fè a. Misye aprann travay.